E m di bonswa chak grenn moun ki gentan prezan la. Kòm nou konstate ke nou konnen ke jodi a se jounen mondyal dè andikap, donk nou reyini la se pou nou kapab e kòm abitid pou nou vin separe dè kit alimantè epi pou nou bay kèk ti lajan ke nou gen kòm disponiblite. Donk. Ebyen mesye, se Kens Production ki sous an nou an nou tann yo. Wi sa se sa, sa se sa. Wi, bon, sa vle di, e nou menm se Kens Production. Nou la jodi a, se pou nou kapab separe e de kit alimantè epi yon 1000 goud ke nou te resevwa nan men MSPP, kòm nou wè la, epi USAID ki patwone nou. Donk nou gen ansanm avèk nou kòmandan Zeki, se li yo te delege kòm sekirite pwogram nan. Donk, e frè m yo, si nou wè nou andikape jodi a, se pa nou ki ta vle, men se konsa lavi a ye. Se sa k fè jodi a nou menm Kens Production, nou mete pwogram sa sou pye, e ki patwone pa MSPP epi USAID. Donk, jodi a, nou pral bay 1000 goud epi yon kit alimantè, m panse menm lè li pa gwo, n ap eseye kontante nou ak sa. Èske nou konprann? Men pa gen pwoblèm, m panse e nan yon ti tan konsa, m ap ban nou kit alimantè avèk 1000 goud la. Dakò? Wi. Ok. Paske jan m ap gade l la, m sonje lè m te konn jwe vye boul lan, wen. Wi, bon, se konsa. A vle di depi kokobe ap toujou konsa, mwen menm, si w wè m sou de pye, m se yon gras Bondye fè m. Dakò? Sa se sa. Pa gen pwoblèm non, chèf la pran valiz la pou nou ka jere sa. Ok. Jeff, mwen kanpe. Mesye, 1h47. Menm gaz m pa gen mesye pou m pull up sou sa mesye. M santi nèg yo ap bay yon bagay andan an la. Kòman m ap fè mesye? Fò m bon sou nèg yo kanmenm wi menn. Jèn mwen ye. Fò m bon sou nèg yo konbo kyèl. Menm lè m tande granmoun nèg yo ap bay li. Sa k fè m pa ka granmoun tou menm. M se yon moun tankou granmoun. Monchè m pral fè yon jan m pral. Jan sa ye a kanmenm m ap pull up sou nèg yo. M ap pull up sou nèg yo an granmoun. E nèg yo ap konprann mwen kanmenm wi. Ekono cheri poze w la, m al met may pou m vin met gaz nan ou cheri. Si m wè nèg yo ap fè la, genlè kokobe sèlman nèg yo ap bay, m byen vini. Mesye m yo. Chèf la bay lebra nou, bay lebra vit nou, bay lebra. Kòm m wè sa atè a yo mete yo. Veye bay y ap ban nou. Sa se Kens Production la wi. Lonje li pou mwen silvouplè. Sa se sa. Bon, kòmandan. E alò kòmandan ban m kòmanse separe bagay yo. Alò, jan m te di nou an, se 1000 goud y ap bay ak yon kit alimantè. Èske nou konprann? Se pa pwoblèm. Mesye eskize wi. M pap ka twò rete non pase se pase m ap pase la. Ou konnen m pa twò bay wè. On telefòn yo voye m mete chaje. Depi m fèt m andikape kounya la m pase la si nou gon bagay n ap ban m nou mèt tou ban m li pase m ap tou ale on fwa. Men se bay y ap ba w, ou te jwenn nou. Monchè se 15 pwodiksyon k ap bay yo. Monchè se 15 pwodiksyon k ap separe bagay yo, sa vle di nou gen MSPP epi USAID ki ban nou sipò pa yo. Donk n ap ba chak moun 1000 goud, wè. Nou ba chak moun 1000 goud ak yon kit alimantè. Donk, kòm ou di w prese, kòm ou di w prese, n ap ba w me kinò la, bay, kòmandan bay sipò non pou li soti epi. Mèsi anpil. Bay sipò pou li soti epi bay manch la. Paske m p ap ka rete. Bay sipò, bay sipò pou li desann la, bay lebra. Veye, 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 veye. Alon kokobe lou aba. Gen nèg gen lontan li pa twalèt. M sonje lè misye te piti, te wot de byay wi. Lontan m pa ka mache vre. Misye te konnen, li te konnen m vre. Ok, m ap ale, ou mèt mete m la, m ap ale. Enben, pa gen pwoblèm. Rete, kòmandan.